pase. Ok, mèsi anpil Ti Albert. Depi w ap manje, lè sa ou chwazi pare. Men m ap ba w yon kòkòt ak tout foumi pou yo. Voye nèg yo sou do byen isi men. Mesye, m pa di nou vre, mesye. Ah, ou menm ou fèk kare pa ni kankou pa nan pikem nan kem. Ebyen mesye, mwen m sou menm bato, mesye. Oh, sa k pase mesye, sa k pase? Pot lajan, pot lajan. M pa pote anyen. Bèl nouvèl mesye. Ki nouvèl? Nathan mwen k ap manje yon sachè kokiyòl anba mesye. Oh. Bagay serye mesye. Sa n ap fè mesye, sa n ap fè? Sèlman mesye, m pa ka pale avè nou. Pase misye, si se misye wè m. Pran manje nan men nèg sa tou pa fasil pou nou aba. Ah, n ap bat li men. Se genlè chich. Se genlè chich. La sifi a dwat, la sifi a goch. Mwen sèvi man nou konnen moun pa nan kaka li pale bon manje m ap pete tout figi l asou tèt mwen. Sa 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 k pase la, sa k pase la, sa k pase la? W ap pran ti kokiyòl la? Wi, m ap pran ti kokiyòl. Ebyen nou pa byen pase. Pase, Ou grangou. Misye grangou, mwen m grangou. E ou menm w ap manje la, mwen m grangou tou. Oh! Lè nou pa konprann se ba. Sòti!